sa yo pa t ap menm, ah, e timoun, yo pa t ap menm fè l parèt sou chè kote animatè ap anime, kote gwo atis ap chante, yo pa t ap menm parèt avè l. Men w wè nan peyi l la, yo ankadre l. Li nan konkou sou televizyon, gade, gen jou la yo envite yo, tout timoun vini, vin nan konkou pou lajan yo. Yo ankadre. Men nou menm, nou detwi. Nou pa mete moun nan nan yon sèkèy pou n al mete li nan semityè a non, men nou detwi l. Nou detwi l. Menm lè moun nan ap mache, l se yon moun mouri. Nou fè moun nan fè stroke, li fè tansyon wo. Hein? Menm lè lemond payen ki poko konn Kris ta ladann, men nou menm kretyen non. Plas sa a pa plas nou. Se nou menm ki pou ap ankouraje moun, moun yo voye jete, se lakay nou, nan legliz nou, se nou ki dwe gen konsèy pou yo, se nou, se nou menm ki dwe ba yo men pou yo leve, se pa nou ki pou ap peze yo desann. Sa se pa plas nou. Antouka. Se mesaj sa a ke m te pote pou nou, ou menm ki ta renmen wè m ankò, sou, nan live sa a. Se de Bib ke nou ap pale. Se konsèy ke nou ap pote chak samdi a 6 è. Chak samdi a 6 è, w ap genyen mwen ansanm avèk ou pou nou di w, an nou fè rekonsilyasyon. An nou fè lapè. Rechèche lapè avèk tous. Avèk tout moun. Sa ka rive w vle chèche lapè ak yon moun, li pa vle, men kè w di w chèche lapè avèk li. Si w fin ba l akolad, ou fè lapè avèk li ak tout kè l, ou rele l, ou mande l eskiz, ou mande l padon pou jan w te denigre l, pou jan w te tiye l ak bouch ou, li pa aksepte l, sa se li menm. Men ou dwe fè sa antanke kretyen. Twòp moun ap kriye sou konsyans ou. Twòp moun ap fè strok sou konsyans ou. Twòp moun chagren ap pote ale sou konsyans ou. Twòp moun ki gen dlo nan zye sou konsyans ou sou rezo sosyo a. E dèfwa e pa moun nou menm konnen. M gen lenpresyon menm dosye nou chèche met sou moun nan. Si nou te tande yon bagay ki te nimewo 1, nou mete l milyon sou li pou nou fè l gran, pou nou ka gen views. Yon kretyen, m pa gen pwoblèm ou se yon pastè ki trè elve, ou rekoni, se nòmal ou ka gen moun dèyè w. Moun ki konnen w, moun legliz ou, yo ka dèyè w. Men pa paske m legliz ou pou m ap dakò nan sa k bon pou m ap vin bat bwavo pou ou, nan. Mwen pa di yon moun ki rekoni, ki rekonèt, pou l pa gen moun dèyè l, se pa sa m di. Men m pa ka vin dèyè w pou m ap aplodi w fè sa k mal, ap detwi yon moun, ap tiye karaktè yon moun. Non. Se pou m vin mande w pou chèche lapè e la sanctification. Gloire à Jésus. Amen. San sa yo, pa gen pèsòn moun k ap wè Seyè a. Bondye beni nou, nou kontan pou nou te avèk nou, nou kontan pou nou te fè ti pale. Ke Bondye beni nou, ke gras Senyè a kouvri chak moun, ke benediksyon Senyè a sou lavi nou, pou nou kapab chèche lapè ak tout moun e la sanctification, e mande eskiz, mande padon, ban mwen men w m ap ba w men m, pou nou kapab avanse. Alelouya! Bondye beni nou, a samdi pwochen. Gloire à Jésus. Amen. Yes, Lord. Alelouya.